montre nou pè fatra. E m p ap ba w manti, se pou la premyè fwa m pral nan jaden la. E si m pa jwenn anyen tou, m ap fè w kouri ak tout plat manje tou. W ap jwenn, w ap jwenn, w ap jwenn koze pou nou griye dan nou, pou nou woule atè, w ap jwenn de tout bagay. Sa w di m la a, pè fatra? Fò m fè ti senp anvan n antre, ou konnen malveyan gason. E, genlè pè fatra, genlè w nan dyab la wi. Se pa nan dyab non, w ap pwoteje w kont malveyan. M ap fè yon ekip simagri la, sa bay sa ou vle di. Yo pa vle moun pwogrese gason. Ou konnen mwen se timoun m ye papa, m p ap vin pran bagay sa nan men w la non. Pa okipe w, pa okipe w gason. Ebyen pè fatra, nou rive nan jaden an la, men menm se lajan m vin fè. Konbyen kòb w ap ban m pou kòb la la? E ki jan mwen ye? E Dominique, m pa ka pran 300 pyas nan men w. 300 pyas nan men m, pè fatra. Pè fatra, 300 pyas. Anben papa. Mezanmi. Bagay yo chè. Ey, ey, atis, anvan atis wi. Ah, nèg sa atis wi. Lage w bagay nan men m. Okontrè, okontrè. Lage w bagay. Ou vle tande m? Fò m tande w. Bay serye. Ebyen, studio. Fò ogmante kòb la wi. Ou konnen, nèg ap travay, fò ogmante kòb la wi. W ap mete yon bagay ankò? M ap poze sa, m ap poze, m mete yon 50 goud. Ebyen, antouka, men m ap kòmanse wi. Wi. Pa t janm panse si se ou k t ap fè m sa non. Pa t kwè sa vre. Malgre sa m ap ede w. Li gen pwoblèm avè m lè w wè m. Li di m toumante l lè l wè l avè m. Ou ka pale tout sa w vle de mwen. Ou ka di w gen pwoblèm lè w wè m avè m. Ou tou toumante l lè w wè l avè m. Ou ka pale tout sa w vle, tout sa, tout sa w vle di mwen. Ah, pou m kontinye papa, fò w ban m yon lòt bagay. Ale, gade m. Ou ka pase wi. Ou gen avni. Bay serye. Men ou konnen, malveyan ka pa kite w grandi, yo ka ba w nan zen an. Sa w di m la, pè fatra? Enben kisa m ap fè pou m pase la, pè fatra? Sa w fè pou mwen? Ah, sa m konnen, gade. Ou met granmoun nan granmoun ou atis. Monchè, pè fatra se jenn gason m ye. M pa ka nan travay tèt ou tounen. Fòk gen lòt bagay m fè tou. Peyi a bezwen ti jèn tankou w ki gen talan, ki ka reprezante peyi a. Monchè, pè fatra, sa w konnen k pase? N ap gade yon peyi, moun ap tonbe tout jounen, san okenn rezon. Non, non, a ou pa tou pwofite pa travay non, e pou kont mwen m ap Non, m ap travay, m ap travay. Men kanmenm, pè fatra, fò w tande m tou wi. Gade, men w plante vye pye mayi a la. Si l bon, fò gen kote pou ay vann li. Bagay yo di, lapli pa tonbe. Mezanmi, nou pa ka nan 21èm syèk pou se lanati n ap tann pou ban nou yon vye danre. Gade vye bannann yo, solèy la vle fin avè l, pa gen dlo. Pitit gason m, bon move sinyal. Bagay yo konplike, ou bon move sinyal? Bon move sinyal. Sa k pase, pè fatra? Konba ki pral pase la, se ant, e fò nou sòti pou n al kalme sa. Enben, n a prale, n a pral kalme sa. Ann ale, tande. Enben, ann ale non, ann ale non. Pè fatra, ou konnen se ou k te rantre, se ou k pou ki mete m deyò. Ou konnen, ou konnen, ou vini nan jaden an mèkredi. Enben, m di w konsa, m ap di w mèkredi ankò. Se pa vre, pè fatra, se pa vre, se pa vre. Bon, enben, m avanse, se pa vre, pè fatra, se pa vre. Se pa vre, pè fatra, se pa vre, pè fatra. Pè fatra. Yo retire, vle retire nou nan listwa imanite. Se pa manti vre non. Pwofesi te anonse ke m ap ba ou yon tè. M ap mennen w byen lwen, m ap ba w yon tè. Tè sa a, l ap vin devni tè. Ok, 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 pè fatra. Yo pa janm pale sou pèp la. Ok, ok, ok. Se sa pa wè nou menm Ayisyen, youn ap manje lòt, youn ap dèyè lòt. Se pa manti vre non, pè fatra. Nou pa genyen sa ki rele e respè. Pa bliye sa w ap di non, pè fatra, m te konn kenbe, m te konn kenbe kèk kribich tou. Ay, lè m te tou piti. Se bagay ki gou, wi. Lè m te tou piti. Lè jenou la, pitan. Alèz. Sitou, sitou, se pa tout fanm ki ka pran kout lam nan non. Wi, wi, wi. Antouka, pè fatra. Bagay yo nan dlo. Non, non. An Ayiti aktyèlman la, se respire n ap respire, nou p ap viv non. Ah, si n ap respire. Antanke ou menm ki granmoun, ou te viv bon tan wi. Oh, se pa sa. Yo te konn pale m bagay yo, papa. Dyab la pisan wi Chilens. Si dyab la pisan nèg. Oh, tèt chaje nèg. Yo, si se pa dyab la nèg, m pa tap ka chita la jodi a pou n ap bay blag non frè. Monchè bro, gen de seri bagay m ap wè ak je m menn. Si m di w bagay sa yo ou pap kwè menn. Ah, bagay la tèrib wi frè. Yo, dyab la nèg, m pa ka viv san dyab la menm nèg. Ah, w ap di ou, mwen m ap bwè dlo ak dyab la. Dayè se nan sa m fèt la, m leve. Èvè Jan ban m djab an. Ban mwen èvè Jan. Ban m djab la. Menm nan dòmi, m leve ban m djab la. Ah, monchè. Djab la, djab la pisan. Djab la pisan, nèg. De jou an jou, djab la ap vin pi pisan. Ah, monchè. Djab la pisan. Sa yo menn, chak jou yo leve, bò wout la yo vin chita, mesye. Yo, sa k gen, frè? Sa k gen? Wè, sa fè lontan m ap swiv ou. Se yon erè m t ap tann ou fè m. Ou sot ap pale de yon move siy. Ou konnen se timoun m ye mwen, m pa konprann bagay sa ditou w di a non. Ah, gon bagay ki pral pase. M pa ko konn kisa l ye, men m pran nou sou dèyè. E n ap wè sa ki ap pase a. Ou kwè sa? Wi. Ah, mwen m kwè nan ou, ou sanble yon divinò wi. Ah, m santi sa. Gon bagay. Nèg yo ban m kou san m pa gen afè yo, man. Nèg yo ban m kou, man. Oh, mesye, sa k gen la? Frè baz nou. Ah. Bon bagay yo ye. Poze. Mesye, m sot jwenn de nèg anba la. Nèg yo masakre m ak kou wi, mesye. San m pa gen afè yo, non. Sa w di m la, masakre w di wi? Wi, man. Nèg yo pa konn moun? Monchè, man. Kòman fè Nou gen bagay pou yo, nou gen bagay pou yo wi, frè. Pa gen danje non, man. Mesye, m nan menm klan avè nou, mesye. Pa gen Ki bò w ye, ki bò w ye? Pa gen kesyon nèg y ap vin ban m kou yo. Fò n rive, fò n rive. Zewo, zewo, pa gen kesyon sa. Nèg yo, lòt bò a nèg yo ye, mesye. Zewo, zewo, frè. Masakre w di, man. Zewo, G. Men nèg ap ba w kou, man. Pa sipoze gen bagay sa non, man. Nèg yo ban m kou tout nan vant wi, mesye. E nou menm ki zo lanfè a, wi, man. Pa sipoze fèt, monchè. Ok, ou wè jodi a, n ap fè mò, wi. Èvè jan n ap fè, Se sa l ye. Yon nèg ap ba w kou, men pa gen kaka sa, pa gen shit sa menm bò isi. E nou menm Oh, mesye, men nèg yo, men nèg yo. E misye menm. Yo. Ki kaka w ap fè? Di non, ki kaka w ap fè? On piti ap fè kaka, m pete w ap vin fè kaka. Sa w gen? Ou wè piti a, ou ba l yon zoklo. Ki kaka sa? E m bay li m fini wi frè. M bay li m fini wi frè. E di sa w ap fè. Yo piti sa, zoklo misye te bon sèlman? Non men, misye ban m kou nan vant, misye ki premye kenbe m nan kòlèt wi men. Piti ap ranse m korije w ap fè kaka. Di m sa k gen non, di m sa k gen. Sa k gen? Mwen avantaj m gen m pa pran nan bal, djab yo pi fò. Pete tèt ou jodi a wi men. M ka pete w jodi a wi bro. Pete tèt men. Ki lè w pran ak ki nèg sa w di w ap pete tèt la frè? Wè ou, gen malè w leve m. Ki wè ou, ki wè ou, ki wè ou? Malè leve m. Malè. Avè m pou pale, fè kaka. E ou sa w gen, kisa w ap fè? Di m sa w ap fè non. Kaka w pral konnen, kaka w pral konnen. Nou pa gen kran vre, nou pa gen kran vre. Mwen m bat on piti n ap fè kaka, nou pa gen kran vre. M bat on piti, m bat on piti n ap fè kaka. Nou pa gen kran, m bat on piti. Nou pa gen kran. M bat on piti w ap pale kaka, nou pa gen kran. Mesye. Fè kaka. Menm si nou ame. Sa nou gen, sa nou gen. Nou tout se Ayisyen. Dyèl k ap fèt la, dyèl k ap fèt la. Jij depè, avoka. M ka pale avè nou. Avoka oubyen jij depè? Menm si w ta wè w Petyon, ou Henri Christophe. Nou tout se Ayisyen. Kraze brize a p ap mennen nou okenn kote. Kèt, sa misye di a e vre. Mesye, m konsidere Ayiti aktyèlman la tankou se tou de Babèl. Pase kou pakèt nasyon, nou pa ka antann nou vre. N ap goumen tout lasent jounen. Frè, ouvri zòrèy nou pou n tande. Kilè n ap gon chans? Nou fè konnen se moun ki met zam nan men nou pou n kraze brize. Men egzakteman se sa l ye vre. Se pitit pèp la, se menm nou menm san nou k ap koule. Se manman nou k ap kriye tout lasent jounen. Èske nou konprann? Osinon, èske nou se dènye tribi Izrayèl la? Tribi ki te pi sovaj la ki disparèt depi si lontan. Èske se nou? Espirityèlman, èske se Bondye k ap vin di yon mo? Osinon se dyab la k ap gouvène? Bann deskouyann! Dyab la k ap gouvène. Bann deskouyann! Pe enpòt. Jodi a m vle nou kite tout bagay. Mesye, nou tout se Ayisyen. Antann nou, antann nou, antann nou. Nou tout se Ayisyen. Se nan linyon. Fò nou respekte fraz linyon fè lafòs la, mesye. Se nan linyon. Nan linyon menm, se la n ap jwenn sa n bezwen. Mesye, ann ale. Nou tout se Ayisyen. Nou se pitit tè a. Gade nou pa pitit okenn bagay.